Bondye beni nou. M salye nou nan non Bondye lavi a ki gen tout pouvwa. Nou kapab remake pou nou wè nan travay mwen yo, ok. E m vle fè yon ti pale avèk prezidan oubyen direktè ministè dè kilt ki pran yon sanksyon 5 an kont pastè Amel Lafleur. Alò, pastè a, m pa konnen l. Alò, lè m di nou m pa konnen l nan, m poko janm rankontre avè l fas a fas. E m pa konn pale avè l nan telefòn. E pa defann m vin defann li. Si yon moun vle lapide m, lapide m. Men yon sèl bagay, Letènèl di, atravè yon sèvis m wè k ap fèt yè swa, pandan m dòmi, li di l pa konn sanksyon sa a. Alò, prezidan oubyen direktè ministè dè kilt, ou pran, ou te bay pastè yon sanksyon 5 an. Alò, si w gen zòrèy pou tande, tande. Letènèl di l pa rekonèt sanksyon 5 an ou bay pastè a. Alò, m pa konn kòman w pral chita avèk ekip ou pou retranche sa. M pa konn ki desizyon w pral fè. Menm jan w te pran desizyon pou met 5 an sanksyon sou do pastè a, Letènèl di, pastè a se sèvitè l li ye. Kite l, l ap regle avè l. Men sanksyon 5 an an, li pa rekonèt li. Mezanmi, si yon moun vle lapide m, lapide m. Men, m lave men m. M lave men m, m pa gen chay m ap pote. Sèlman m wè l, m pataje l, m di sa. Alò, resezi w, direktè oubyen prezidan ministè dè kilt, sanksyon 5 an, Letènèl fè w konnen l pa rekonèt li. Si w gen zòrèy pou tande, tande. Si w gen zòrèy pou tande, tande. Si w gen zòrèy pou tande, tande. Se sa m te vle di. Se pa mwen ki di l non, se Bondye ki montre m sa atravè yon vizyon. Li fè m wè, li fè m wè se yon sèvis k ap fèt. Se yon sèvis ki tranble. Epi l ap montre li di ke sanksyon 5 an yo pran kont pastè a, li pa rekonèt sanksyon an. Alò, direktè oubyen prezidan ministè dè kilt, resezi w. Alò, m pa konn kòman w pral chita avèk ekip ou, jan w wè m di w la, resezi w de sanksyon an nou mete sou do pastè a. Bondye di, se sèvitè l li ye, kite l, l ap sèvi avè l. Men, se ou menm ki konnen kisa w va fè. Alò, malè avèti, pa touye kokobe.